Priyè aswè di jedi 19 novanm 2020. 2 Wa 6, vèsè 16. Sa k avè n lan, li pi fò pase sa k avèk mechan yo. Danyèl 3, vèsè 17. Bondye n ap sèvi a, se li menm k ap delivre nou. O alelouya, tout glwa se pou ou menm, Seyè. Mwen beni non w, mwen egzalte non w. Egzòd 14, vèsè 14. M ap rete an silans, mwen konnen Bondye m nan ap konbat pou mwen menm. O Pè adorab, an Jezi Kri, mwen di w mèsi, mwen ba w glwa, onè ke w menm sèl merite. Mèsi Senyè paske w te pèmèt mwen te pase jounen an. Ou pa t kite okenn malè, okenn aksidan rive mwen. Ou te pèmèt, o Dye damou, mwen te kapab pase jounen an e fè tout aktivite mwen te gen pou m fè. Mwen di w mèsi Senyè pou tout gras ou te fè mwen, pou benediksyon ou te pèmèt mwen jwenn nan jounen an. O Pè adorab, nou remèt ou moun ki t al travay yo, Senyè, ki pa jwenn chans antre lakay yo, swa ki rankontre yo nan yon aksidan, oubyen ki ka menm nan prizon oubyen pami mò yo. Nou remèt yo tout nan pla men beni w. Dirije nou, Senyè. Pran swen de nou, Papa. Aji, fè wout pou nou, pale pou nou, o Dye Toupisan. Montre nou chemen, vrè chemen an. Kenbe men nou, Senyè. Pa kite nou ale pou kont nou, tanpri, Pè Sen. Di yon mo pou nou menm, o Dye damou. Pale pou nou, o Pè adorab. Tout glwa, tout onè pou ou menm ak pou tout tan e pou tout tan. M di w mèsi, mwen beni non w, mwen egzalte non w. Mèsi pou si bèl jounen w pèmèt mwen pase anba pwoteksyon beni w. Mèsi pou tout gras ou fè m kado nan jounen sa. Mèsi Senyè paske w ap kontinye pran swen. An bon aprèmidi sa kote nwit la ap rapwoche Senyè, nou mande w tanpri souple Papa, pran kontwòl lavi nou Senyè, pran kontwòl chak pa nou fè. Pran kontwòl lavi espirityèl mwen. Pran kontwòl Senyè lavi fizik mwen. Pran kontwòl Pè adorab lavi santimantal mwen. Pran kontwòl o Dye damou lavi materyèl mwen. Tanpri souple Papa, pa kite mwen pran desizyon san se pa volonte w. Pa kite mwen aji deyò volonte w. Fè sere m anba zèl ou, Senyè. Ede m kache nanm mwen nan ou menm. Paske si mwen kache nan ou menm, m ap tankou yon ti may nan grenn boutèy, anyen p ap kapab pase m. M ap tankou yon grenn mayi nan yon boutèy, paske m konnen ènmi an p ap kapab fè kou sou mwen. Konsa, o Pè adorab, mwen leve tout limanite ba ou. Mwen leve fanmi mwen yo ba ou. Mwen leve lafanmi Etyèn, lafanmi Boulout, lafanmi Petichout, lafanmi Katon, lafanmi Feliks, lafanmi Placide, lafanmi Pas, lafanmi Fleur-Aimé, lafanmi Saint-Aimé, lafanmi Ebè, lafanmi Katon, lafanmi Vital, lafanmi Charmant, lafanmi Alix Pierre. Nou leve yo tout nan pla men beni w. Nou mande w tanpri, pèmèt nou pase yon bòn nwit e yon somèy de reparasyon, pandan ke n ap remèt tout limanite nan men w o non de Jezi.